Levitik 5. Si yon moun wè yon moun fè yon peche, oswa li aprann yon moun te fè yon peche, men li pa fè konn sa lè l tande y ap mande pou moun vin temwanye konsènan peche a, moun sa a ap koupab e l ap peye pou sa. Si yon moun manyen kèlkeswa bagay ki pa pwòp la, kit se kadav yon bèt nan bwa ki pa pwòp, kit se kadav yon bèt ki pa pwòp ki viv bò kot moun, oswa kadav yon bèt ki pa pwòp ki viv nan gwoup ak bèt parèy li, moun sa a pa pwòp e li koupab menm si li pa konn sa. Si yon moun te manyen yon bagay ki pa pwòp, ki kapab fè l vin pa pwòp, e li pa t konn sa, men annapre li vin konn sa, li koupab. Si yon moun fè sèman san l pa reflechi e li di l ap fè yon bagay, kit se yon bon bagay, kit se yon move bagay, kèlkeswa sa l ye a, epi apre sa li wè li te fè sèman san l pa t reflechi, moun sa a koupab. Si moun nan koupab akoz li fè youn nan bagay sa yo, se pou l fè konnen peche l fè a. Mete sou sa, l ap vin ak yon bèt pou l ofri Jewova kòm sakrifis ki montre li koupab pou peche l fè a. L ap bay yon femèl mouton oubyen yon jenn femèl kabrit kòm sakrifis pou peche l la. Apre sa, prèt la ap ofri bèt la pou moun nan ka jwenn padon pou peche l la. Men, si moun nan pa gen ase lajan pou l achte yon mouton, l ap ofri Bondye de toutrèl oswa de jenn pijon kòm sakrifis ki montre li koupab pou peche l la. Y ap ofri youn ladan yo kòm yon sakrifis pou peche e lòt la kòm yon sakrifis pou yo boule nèt. L ap pote yo bay prèt la k ap ofri sa k pou peche a an premye, apre l fin kase kou l san l pa rache tèt la. L ap voye enpe san nan sakrifis pou peche a sou arebò lotèl la e l ap vide rès la nan pye lotèl la. Se yon sakrifis pou peche. L ap ofri lòt la kòm yon sakrifis yo boule nèt, jan sa dwe fèt la. Prèt la ap ofri sakrifis la pou peche moun nan fè a, pou moun nan ka vin pwòp, e moun nan ap jwenn padon pou peche a. Si moun nan pa gen ase lajan pou l achte de toutrèl oswa de jenn pijon, l ap ofri yon dizèn efa bon farin kòm ofrann pou peche a. Li pap melanje l ak luil, ni li pap mete lansan blan sou li, paske se yon ofrann pou peche. L ap pote l bay prèt la, e prèt la ap pran yon ponyen ladan l kòm yon echantiyon pou l boule sou lotèl la anlè sakrifis yo boule pou Jewova a. Se yon ofrann pou peche. Prèt la ap ofri l pou kèlkeswa peche moun nan fè pami peche sa yo, pou moun nan ka vin pwòp e moun nan ap jwenn padon pou peche a. Rès ofrann nan ap pou prèt la, menm jan ak ofrann manje angren an. Jewova kontinye pale ak Moyiz, li di l, Si yon moun montre li pa fidèl lè l peche kont bagay sakre Bondye yo san l pa fè espre, li dwe vin ak yon mal mouton ki pa gen okenn domaj pou Bondye kòm sakrifis ki montre li koupab. Prèt la ap fè yo konnen konbyen chekèl ajan mouton an vo, dapre chekèl ki nan kote ki sakre a. L ap peye pou peche li te fè ki gen rapò ak kote li sakre a e l ap ajoute 20 pousan pri mouton an sou kòb la. Moun nan dwe bay prèt la lajan an yon fason pou prèt la ka ofri mouton moun nan bay kòm sakrifis ki montre li koupab pou peche l fè a, pou moun nan ka vin pwòp, e moun nan ap jwenn padon pou peche a. Si yon moun peche lè l fè nenpòt nan bagay Jewova bay lòd pou moun pa fè yo, menm si l pa t konnen l te peche, li koupab kanmenm e l ap peye pou sa l fè a. Li dwe vin ak yon mal mouton ki pa gen okenn domaj pou l bay prèt la kòm sakrifis ki montre li koupab. Se prèt la k ap fikse pri mouton pou l bay la. Apre sa, prèt la ap ofri l pou peche moun nan te fè san l pa t konnen an, pou moun nan ka vin pwòp. E moun nan ap jwenn padon pou peche a. Se yon sakrifis ki montre yon moun koupab. Se sèten moun sa a koupab poutèt li peche kont Jewova. Levitik 6. Apre sa, Jewova di Moyiz, Men sa yon moun dwe fè si l peche e li montre li pa fidèl devan Jewova lè l twonpe yon pwochen l ki te konfye l yon bagay, oswa ki te ba l kenbe yon bagay, oubyen lè l vòlè afè yon pwochen l, oubyen si li jwenn yon bagay yon moun te pèdi, men li kache sa, e li fè sèman li pa t fè youn nan peche sa yo, alòske li konnen se manti l ap bay. Si l peche e li koupab, se pou l remèt bagay li te vòlè a, bagay yo te konfye l la, oswa bagay ki pèdi li jwenn nan, oswa nenpòt bagay li te fè sèman li pa t pran, alòske li te konnen se manti li t ap bay, li dwe remèt bagay la tout sa li te pran plis 20 pousan valè bagay la. L ap fè sa nan yon jou, l ap fè sa nan jou yo jwenn prèv se li ki koupab la. L ap mennen sakrifis ki montre li koupab devan Jewova bay prèt la. L ap chwazi yon mal mouton selon pri yo fikse a, se yon sakrifis ki montre li koupab. Prèt la ap ofri l bay Jewova pou moun nan ka vin pwòp, e moun nan ap jwenn padon pou nenpòt sa l te fè ki fè l vin koupab la. Jewova kontinye pale ak Moyiz, li di l, Men sa pou w di Aawon ak pitit gason l yo, 'Men lwa konsènan sakrifis pou yo boule nèt yo. Sakrifis n ap boule nèt la ap rete sou fwaye lotèl la pandan tout nuit lan pou jis demen maten, e n ap fè dife a rete limen sou lotèl la. Prèt la ap abiye ak rad ofisyèl li a ki fèt an len e l ap met kalson len an sou li pou kouvri kò l. Apre sa, l ap retire sann ki rete sou lotèl la apre ofrann nan fin boule e l ap mete l akote lotèl la. Apre sa, l ap chanje rad sou li e l ap pote sann yo yon kote ki pwòp, pa deyò kan an. Dife a dwe ret limen sou lotèl la, yo pa dwe kite l mouri. Prèt la ap boule bwa sou li chak maten e l ap ranje sakrifis y ap boule nèt la sou bwa a e l ap boule grès sakrifis kominyon yo sou li. Dwe toujou gen dife k ap boule sou lotèl la. Yo pa dwe kite l mouri. Men lwa konsènan ofrann manje angren an. Se pitit gason Aawon yo k ap ofri l bay Jewova devan lotèl la. Youn nan yo ap pran yon ponyen nan bon farin yo ofri kòm manje angren an ak enpe nan luil ki sou farin nan ak tout lansan blan ki sou li, e l ap boule l sou lotèl la kòm yon echantiyon pou Jewova, kòm yon bagay k ap bay yon bon sant k ap fè l plezi. Aawon ak pitit gason l yo ap manje sa ki rete nan ofrann nan. Y ap fè pen san ledven avè l pou yo manje nan yon kote ki sakre. Y ap manje l nan lakou tant reyinyon an.